Mezanmi frè m sè m yo, kòman nou ye? Nou konnen ke sezon taks lan rive. Nou te jije nesesè pou n fè yon ti pale avèk ou, pou n fè w konnen kisa taks lan ye e kisa w sipoze fè nan sezon taks lan. N ap kòmanse toudabò pou n di w ke taks se yon obligasyon ke tout sitwayen genyen nan peyi bò isit, ou di mwens tou nan anpil lòt peyi, pou n fè sa k rele deklarasyon definitif denpo bò isit, ki kòmanse du 15 janvye au 15 avril. Kisa n sipoze konnen nan sezon taks? Lè sezon sa a rive, pa chwazi nenpòt moun pou n ranpli taks nou. Gen yon lojik tou, m pa vle n rantre ladan l. Se ki lojik ke li ye? Se moun k ap fè n fè anpil lajan, ou di mwens, nou vle al kay moun k ap fè nou fè anpil lajan. Lojik sa pa bon mezanmi. Se ranpli taks nou kay moun nou konnen k ap ranpli taks nou daprè sa lalwa mande. Anpil dèfwa n al kay yon pwofesyonèl, yon swadizan pwofesyonèl pou ranpli taks nou, li mete bagay ladan taks la, li mete de seri de dediksyon nan taks lan pou n ka fè gwo kòb ke n te ka rele nan langaj pa nou lajan chango, k ap kreye nou anpil pwoblèm, pafwa nou pa menm konnen sa l mete menm. N ap poze tèt nou kesyon, nou pa konn sa l mete, e nou p ap janm konn sa l mete, enben m ap fè n konnen. Pafwa, gen 3 pi gwo bagay ke yo mete nan taks nou, ke nou pa menm konnen menm. Se kisa yo ye? Se charite. Kisa n antann pa charite? Yo di ke nou bay anpil kòb legliz. Nou voye anpil kòb bay anpil òganizasyon ke nou pa menm konnen menm. Yon dezyèm, se depans nan zafè medikal ke nou pa menm konnen. E twazyèm, sa k pi frekan an, se depans nan zafè lekòl. Yo mete ke n ap peye lekòl nan pòch nou, tandike se pa vre, nou pa t janm al lekòl. Evite pwoblèm sa yo mezanmi, k ap kapab gen anpil konsekans nan lavi sosyal nou a menm ekonomik nou. Kòman sa? N ap pale de ekonomik lan dabò. Gen moun bò isit ki dwe prè de 15 a 20 mil dola nan zafè taks, ke yo pa menm konnen ki lè y ap reyisi fin peye tout kòb sa. Kòman sa rive? Se nan moun k ap mete bagay pou ou nan taks ou, de seri de dediksyon, tankou m te di w, ke w pa menm konnen. Lò l di w ke ou fè yon kòb ki trè wo, ou kontan. Se pli devan, lè IRS revize taks sa a, li mande w prèv de tout sa ke moun nan mete a, lè sa a, ou pa genyen yo pou pwouve sa yo mete a, yo di w, a bon, piske w pa genyen, w ap peye tan. Pa rantre nan lojik sa mezanmi, li pa bon pou nou, li pa bon pou avni nou. Lè n ap panse a ba yon moun djòb pou ranpli taks pou nou, se konnen egzakteman moun sa ki kredibilite ke l genyen nan kominote kote n ap viv lan. Kwake m konnen pafwa anpil nan nou, se pa sa ke n ap chèche. Men jounen jodi an, ann mache nan lojik legal la. Mande moun nan kominote kote n ap viv lan, kisa n tande de tèl moun? Avèk sa, n ap evite anpil pwoblèm nan zafè taks. Anplis, kisa n sipoze fè tou? Lè n al kay yon moun n al fil taks, tankou n te di toutalè a, n al kay yon premye moun, dezyèm moun, twazyèm moun. Lè n al kay moun sa yo, moun nan ban nou yon montan nou santi ke li trè wo, ou di mwens pou n ta di ke li egzajere, mande moun nan kisa l mete. Menm lè pafwa yo pa menm di w, men y ap jennen pou yo kite l nan taks ou a pou kreye w pwoblèm pli devan. Mezanmi, si ke n koute konsèy sa yo, gen anpil bagay ke n wè moun pran ladan l, anpil bagay ke moun foure kò yo ladan l. Si ke nou pran konsèy sa yo, nou p ap janm gen pwoblèm nan peyi bò isit. Fè taks nou jan lalwa mande sa. Avèk sa, n ap mache nan peyi bò isit, nan chemen legalite, tèt frèt. Merci beaucoup.